epi mennen nou anndan ti bato a. E bò di m wi detay avyon an. E mè so sa. Yo, e istwa sa, kote l jwenn li menm? Pou mwen sa se yon istwa, li pa ka reyalite menm. Kay gran papa li tande ki t ap di. Nou kwè se gran papa li tande k ap di bagay la, epi. Bon, m di nou, nou pa kwè m, m pa mande gran papa m, paske nou konn kot gran papa m rete. Monchè, ou pa t ale, oh! Granmoun. Ou pa vin pale. Non, koulè pa w, sa li te ka rete vre. Sèl bagay. Monchè, wè avan yè, avan m moute yon machin nèg. Pandan m moute machin nan konsa, machin nan kòmanse kouri, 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 kouri. Lè gade m ap bò koulè. Premye fwa m wè sa wi nèg. Sa vle di y ap kouri, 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 y ap fè kous a machin nan. Bay tout bon wi nèg. Bon, gwo kay menm, gwo kay menm, lè m gade m wè kay la, kay la ap kouri ansanm a machin nan, l ap fè kous wi. Lòt jou, lòt jou, lè m te di m ale lavil la, lè m te di m ale lavil la. Ou la nan menm, ou la nan menm, ou pa Sa la. Mwen pa la son machin frè. Machin ap kouri nan tout peyi a, li pa gen volan. Li kouri nan tout peyi, li pa gen volan? Menm. Kilè m ale, mesye? Ah. Monchè, ou mèt ale. Lage m twò byen. Monchè, ou mèt ale. A wi, l ap kouri nan tout peyi a nèt. Li pa gen volan. Kòman li fè pa gen volan? Mwen pa pral mache yon batiman. Ki bò? Ki bò li kouri sou boulva? Ah, dlo sèvi.